Alo, alo, alo tout moun, kòman nou ye? M ap di nou mèsi, m ap di tout moun ki abone a chanèl la mèsi. Si w abone avèk chanèl sa, silvouplè envite yon zanmi w ki pou abone avèk chanèl la. Si w ap gade ti videyo sa tou, anvan w ale abone avèk chanèl la. Mèsi anpil, anpil. Ah, so, m pral pati la, m pral pati la, m vin poze nou yon ti kesyon. Yon ti kesyon tou piti, piti, piti. So, nan travay mwen an, pa vre? Gon ti fi ki fèk kòmanse nan travay mwen an. Ti fi a fèk kòmanse nan travay la, ayisyèn ye, li pa vle pale ayisyen, li pa vle pale kreyòl. Lè fini, li gon aksan, aksan an tèlman fò. Aksan gon gwo aksan grav sou li. W ap tande m? Aksan gon gwo aksan grav sou li, li pa vle pale kreyòl. Ka tout bagay ki sot nan bouch li tèlman, w a di mo yo lou, li pa ka pale anglè a byen, men li pa bezwen pale kreyòl paske li pa bezwen, m pa konnen si li pa bezwen moun konnen se anglè, li pa pale kreyòl, men li pa bezwen pale kreyòl menm, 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 menm. Kounye a yè tifi a vin nan travay la. Li vin nan travay la yè, li kòmanse yè. Kòmanse li kòmanse yè a, kounye a lè yo di, yo fè m konnen, paske konnen m pral kite travay la paske m pral fè pitit la nan me a. Kounye a, e mwen k pral moutre l fè tout bagay yo. Kounye a, manadjè a di konsa, kòman sa fè m la? Kounye a, manadjè a di konsa, sa se MJ, paske MJ l rele m. Li sa se MJ, MJ k ap moutre w tout bagay yo nan konpitè a. So w ap chita avè l isit lòt bò pou l ka moutre w bagay yo. Kounye a li di, ok. Kounye a mwen, m just souke men, m ba l yon lamen, m di, ou konprann, yeah, nice to meet you, whatever. M ba l lamen an. Kounye a, lè m al chita, m al chita nan plas mwen. Kounye a, m pran yon chèz, m rale chèz la, m mete bò kote m, m di konsa, men chita, an anglè, wi. Pase m konn, gentan konnen Ayisyen ye, pase non an gentan di m se Ayisyen ye. So, m mete l chita bò kote m nan, m di, men, ou mèt chita la, and then m ap moutre w sa pou fè, and then ou ka poze m tout kesyon w vle. Li di, ok. M kòmanse ap moutre tifi a bagay, moutre tifi a bagay, moutre tifi a bagay. Kounye a, but tout tan m chita, tout tan m chita figi m nan konpitè a, lè fini li menm li bò kote m nan. Kounye a la m di konsa, m kòmanse ap moutre l tout bagay yo, li di l konprann. Tout bagay m moutre l, tonnè boule m, tifi a di l konprann. Tout sa m moutre l, li di wi l konprann. Wi l te fè sa deja, wi l te fè sa deja. M di konsa, si w pa konprann yon bagay, an anglè, wi, m di si w pa konprann yon bagay, just di m. M di si w pa konprann yon bagay, di m, and then m ap moutre w kijan pou fè l. Paske m te nan sitiyasyon w deja. Tout an anglè m ap pale. Li di non l konnen, paske l te nan yon lòt ofis deja, li gentan fè isit, li gentan fè lòt. M di ok. Pa gen pwoblèm, paske mwen m prale, e mwen, m prale, lè pito ou pral nan kaka, lè ou pa ka fè bagay yo, lè voye w lakay ou oubyen y ap fire w. Paske, yo ba w 3 mwa pou konn bagay yo, si w pa kapab, y ap voye w ale. Kounye a tifi a di wi l konnen. M di ok, kounye a m ap moutre l, m ap moutre l, m ap moutre l. Oh, Jezi! M pa konn si e baye tifi a t ap baye. Kounye a la, m vire, tèt mwen vire konsa, li menm li konsa. Kounye a, tifi a, genlè, m pa konn si e baye l t ap baye kounye a, li di konsa, m gon kesyon. Genlè, li poze, li di m gon kesyon, lè fini l baye a. Paske lè l fini l gen kesyon an, antan m ap vire tèt mwen, m di konsa, kisa w bezwen? Ki kesyon w genyen? M wè bouch li a fè, hum! Kalite desant ki soti nan bouch tifi sa a, mezanmi. Kalite desant ki soti nan bouch tifi sa a, m panse se ti yaya k nan bouch tifi a. M panse se ti, ou konnen ti vyann santi yo fè Ayiti pou mete nan andiyèt. M panse se andiyèt ki nan bouch tifi a. Mezanmi, m kenbe, m kenbe, m pa kenbe tounen m non, men m kenbe souf mwen, m fè. M di mezanmi, oh! Nan tèt mwen m di, mezanmi, kounye a lè m vire konsa, kounye a li di konsa, oh, padon m t ap baye, but li di sa an anglè, tout sa an anglè l ap pale. Kounye a m di konsa, shit, kisa pou m fè la? Mwen m pa ka kanpe yon, gade depi bouch ou santi, sorry. Depi bouch ou santi m pa ka zanmi avè w. Padon. Paske tounen w bò bouch ou, bouch ou bò tounen w. Fò w konnen lè djòl ou santi. Mezanmi. Ou pa ka leve le maten pou di bouch ou, ok, ou bwose bouch ou, m konprann ou bwose bouch ou, men pase ti Listerine nan bouch ou, pran yon ti gòm mete nan djòl ou, paske ou konnen granm maten li ye mezanmi. W ap vin bare nan figi m nan avèk djòl santi w la. M tèlman fache. Do m ap fè m mal. Kò m ap fè m mal. Kounye a ou vin avèk yon djòl santi bò kote m nan ankò. Mezanmi. Kounye a m di konsa, ou fini? Li di wi, li fin poze kesyon. Lè l fin poze kesyon, kounye a m leve. M al nan bafoum nan. Lè m al nan bafoum nan, m tounen bak, kounye a m pran, m al lave men m, ti krèm nan, m pase nan men m. Lè fini, kounye a, lè l ap pale, m met men m bò figi m konsa. Dekwa ke pou sant krèm nan ka rete bò figi m, pou sant yo pa vin nan figi m. Li pale, li pale, li pale. Kale, lè l ap pale, li pale nan figi m konsa, like, l ap pale nan figi m. Tout sa l di e nan figi m pou l vini. Tout sa l di e nan figi m pou l vini. Kounye a, gon kote m kanpe, m pa ka pran sant lan ankò. M di ti cheri ou ka fè yon ti avanse paske m cho. Tanske sant djòl la, bagay m cho. Kounye a li di konsa, ok, ok. Kounye a m di konsa, ou pale kreyòl? Li di wi, l pale kreyòl. Kounye a m di konsa, ou vle m esplike w bagay yo an kreyòl? Paske tout sa m ap di li di l konprann li, li pa konprann pyès. Lè m di l fè li, li gen tout pwoblèm nan peyi a pou l fè l. Kounye a m di ou pale kreyòl, m di konsa, ou bezwen pou m esplike w bagay yo an kreyòl? Li di konsa, non, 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 m mèt pale anglè. M di ou sure? Li di wi. M kòmanse pale anglè, tifi a pa konprann. Li pa konprann. Kounye a m di ok, pa gen pwoblèm. Kounye a li lè pou n al nan manje. Kounye a m di konsa, ou bezwen sirèt? Li di non. M di ou bezwen yon ti pen? Li di non. M gen tout bagay sa yo nan travay la, paske ou konnen m grangou. M di ou bezwen yon ti pen? Li di non. Kounye a m tekste mari m nan, m di cheri, kisa pou m fè? Djòl tifi a santi, kisa pou m fè? Li di konsa, mari m nan di konsa pou m di l tifi a, pou m di l bouch li santi. Kounye a, m di m pa kwè m ka di sa paske ou konnen Ayisyen, m pa kwè pou di, ou di Ayisyen bouch li santi, talè ou pral tande ou tounen yon kabrit. Ou di Ayisyen djòl li santi, talè ou pral tande ou tounen yon kochon. Mwen m pa bezwen tounen kabrit, m pa bezwen tounen kochon. So m kite bouch mwen an repo, m just di l konsa, next time l ap pale pou l vire bouch li pa bò oubyen pa pouse chèz la paske m cho. Li di konsa, wi, m konnen w ansent, ou cho, m gen yon ti pitit gason tou, m konnen jan doulè a ye. Nan tèt mwen, m di, doulè w ap ban m nan la, e doulè djòl w ap ban m, paske, sorry for you, paske, baby, baby, bouch la santi, bouch la santi, bouch la santi. Come on! Bouch la santi men. Yon jèn demwazèl ou ye. Ou gen kòb pou douko, ou pa gen kòb pou achte yon ti gonm pou mete nan bouch ou. Kounye a manadjè a menm vini, manadjè a pale avè l. Tonnè boule m. Manadjè a vini, manadjè a bese tèt li konsa pou l wè sa nou t ap fè. Manadjè a bese tèt li. Kounye a lè tifi a pran tèt li, li vire konsa. Li di konsa, yes, m konprann. Manadjè a leve. Manadjè a leve tèt li. E m gade manadjè, manadjè a gade m, m fè yon ti sin, m di, yeah, ou konprann, yeah, yeah, you know, ou konprann sa m ap di a. Kounye a li di, li pran m nan ofis la, li di konsa, yo, fò w pale avèk tifi w la paske bouch li gon move sant. Fò w di l bouch li gon move sant, si w pa ka di l m ap di l. Ou konprann? Kounye a m di non, non, e moun pa m li ye, m ap di l bouch li santi. M still pa di tifi a bouch li santi, paske m pa konn jan m di l bouch li santi. Jodi ankò l vini menm sant lan ankò. Menm ti sant lan l vini avèk. W a di, but menm ti sant ti yaya. Menm ti sant dwiv la. Menm ti sant lan. Ede m non Letènèl. Mwen menm m se yon moun m ap just di w bouch ou santi. M pa kyè ki sa w ye a. M pa kyè si w sè m, m pa kyè si w frè m, mari m, pitit mwen, ki jan w ye a, manman m, papa m, m ap di w bouch ou santi. Ou konprann mwen? M ap vini, m ap di w bouch ou santi. But li menm menm, li vini, m pa konn poukisa m pa ka di tifi a bouch li santi. Genlè m poko fache, paske tout, lè sant lan kòmanse ap boulvèse m, lè sant lan kòmanse fout mwen yon bon tèt fè mal, fout mwen yon bon vant fè mal, m ap di, yo, bouch ou santi anpil men, like, ou konprann mwen, like, mete gonm nan bouch ou, mete spiwili oubyen, ok, genlè l konnen bouch li santi oubyen genlè l gon move dan, paske ou pa ko konprann, paske bouch la, ou konnen bouch la, lang ou, w ap dòmi, lang ou bagay, bouch ou fèmen pou tout aswè a. Of course, sant yo ap rete nan bouch ou. Bon, Letènèl Bondye papa m. Bouch ou la, tou nen w la, wè. W ap konnen si bouch ou santi. Ede m. Ede m. Paske m ap avè l, m ap avè l pou tout semèn nan. Tout semèn nan m ap moutre l kijan m fè bagay yo, m ap avè l tout semèn nan. So ede m pou nou di m kijan m di tifi a bouch li santi mezanmi. Paske m pa kapab ankò. Gade m ap byen gon fache nan kò m, m ap di yo, fache, jan w wè m gentan di nou fache, m poko fache. Fache m poko fache wi. E m mande sè m nan maten, m di sè m nan yo, m gon travay, m gon bagay, pwoblèm k ap boulvèse m travay la la, kisa pou m fè? Li di konsa, fò w di l bouch li santi, paske Ayisyen w ye. Ayisyen w ye. Mwen m pa vle pou moun fè m tounen kabrit. Kounye a m al di tifi a bouch li santi la, boum, m leve demen maten pou m sou 4 pye. M sou 4 pye. Poukisa? Poutèt m di w bouch ou gon ti sant sou li. Ranje l, fikse kò w, demwazèl ou ye. Jo ba nou bouda w. Mari m di pou m di l. Manadjè a di mwen k pou di l. Sè m nan ankò di mwen k pou di l paske Ayisyen m ye. Kaka m twouve mwen, ede m, silvouplè. Si nou gon zanmi bouch li santi, kijan n ap fè pou nou di l? Li pa zanmi m non. But si nou gon moun nou travay avè l, djòl li santi, èske n ap di l sa? Èske n ap di bouch li santi oubyen bouch li pa santi? Ede m silvouplè. Ede m, paske m bezwen èd. M bezwen èd. Paske bouch tifi a santi ti yaya menn. Li santi ti yaya. Bouch li santi ti yaya. Avèk dwiv. Mwen di nou konnen dwiv Ayiti yo. Avèk ti vyann santi yo. Andiyèt. Bouch li santi andiyèt menn. Ede m. M pa konn sa m fè. Pase sant sa m pa ka pran l ankò. Tout blanch yo nan travay la di bouch li santi. Kay ayisyen m ye, ayisyen ou ye tou. So, m kwè m ka mache sou pou m di w sa. But li sanble yon moun ke li pa ka pran bagay byen. Tankou la si w di bouch, ok, si m al sou li la, menm, gade, menm bagay yo m di li pa fè byen, m ap ede l wi. M di konsa, non, e sa pou w fè. Li gentan, w a di yon moun ki pral kriye. Li sansib anpil. Men lè w kòmanse ap jwe a figi m, m ap mete sant kaka w la nan figi m. M pa nan sansib ou a, paske, ou konprann mwen? Kounye a ou vin nan figi m, ou vin nan personal, ou vin nan figi m, ou vin nan personal space mwen. Ou konprann? So ede m nan but, ede m. Ede m. Kijan pou m di tifi a bouch li santi twalèt? Bouch li santi andiyèt. Bouch li santi ti yaya. Bouch li santi dwiv. Ede m, paske m pa konnen. M ap lage ti videyo sa la pou nou, pou tout moun vin la anba videyo a pou di m kòman pou m di tifi a bouch li santi. Kòman pou m di tifi a bouch li santi. Silvouplè, tout moun di m, paske m gen semèn nan pou m fini avèk tifi a. Semèn nan, paske m pa ka travay konsa. M pa ka travay konsa. Fò gon at least yon ti kendi nan bouch ou, oubyen yon ti gonm nan bouch ou pou w ap moulen. Oubyen dan, si w gon yon dan k pa bon, al jete l. M ap dòmi, premye bagay m leve, m al bwose. M al bwose. Lè m fin bwose, m mete yon ti gonm nan djòl mwen. M al bwè kafe, lè m fin bwè kafe, m mete yon ti kendi nan bouch mwen, m mete yon ti sirèt, ti piwili, nan bouch anm. Konprann mwen? Kantouka lè m ap pale a moun pou bon sant lan soti. Konprann? Pou ti sant kendi, pou ti sant piwili a soti nan bouch ou, l fè. And then moun yo ap di, ou konnen, moun yo ap di, oh, gad yon ti sant. Men ou vin sou moun pou fè ho, pou djòl, oh. E touye tifi a touye. Li fè ha, li fè hay, mwen fè ho. Yo, ede m silvouplè. M pral pati, pati m pral pati la, m pral demare m nan travay. Pa bliye pou nou abone a chanèl la, and then m ap wè nou nan lòt videyo a.